Mezanmi, mwen mande m koze. Bagay anpil. Gen zen pou nou. Achiv mwen chaje la. Bagay yo anpil, bagay yo anpil. Nou genlè konprann se jwèt. M gen zen pou nou. Bon, bagay yo anpil. Mwen ba nou zen nan bon samit la. Aranje nou pou n met bagay nan men nou. M te di nou sa. Lè nou te am la, m pwopoze pa te la. Nou te panse, e pa te m t ap note wi. M t ap pran nòt. J'ai noté. Ban m di w yon bagay. Wè zen yo? Men, gade avan yè la, dènyèman la, 36èm pwomosyon la, jèn fanm, jèn gason alèskri la, te ka voye? Nou pa mande m koze. Sa m pa nan zen moun non. Se pou mwen, m pa nan zen moun, lajenès. Gen anpil nan medam yo la, daprè sa yo di m la. Bon, wè, bagay yo melanje leve yo la. Men m pa konn pou mesye yo non, si gen ladan yo nan tou. Bon, m gen de bagay m p ap di ankò. Mwen menm frè, se pou mwen, wè m pa ka vin dirèk, m vin endirèk. M pa ka vin dirèk, m vin endirèk. Konprann? Bagay yo anpil. Bon, majorite ti medam sa yo la, ou pa konn si e pou X, si e pou Y, si e pou Z yo ansent. Bon, pou kiyès yo gwòs? Bon, men la, men y al gradye la, avan ya la. Yo fè sa de diplòm. On diplòm nan pnh la, on diplòm nan vant yo. Bann dan kras.